atandan pou lwe yon otèl pou ka dòmi, paske ou pa ka dòmi nan lari a. Di m non, manje? Nòmalman. Pou ki rezon m mete w deyò? Ah, ou konnen, e fi, man. N ap fè diskisyon pou anyen, man. Ben, m ap eseye pale avè l, kòm ou vin la, ou esplike m tout bagay. Maestro, sa k gen la? Ey, mari w la? Wi, mari m, wi. Ah, m sonje. Chita non, cheri. M sonje m te wè l. Men m apèn vini, w ap pale avèk yon moun. Ebyen, w ap fè yon ti tann mwen anndan an? Mande non, cheri. Li dakò. E jan w wè m di w la, m ap eseye pale ansanm avè l pou ou. Apre sa, m a esplike w. Wè, w a fè m konn sa k pou mwen, tande. Dakò. Pwoteje w nan lari a, wi. Wè. Cheri, vin non. Sa k pase w rantre ta jodi a konsa? Te gen pwoblèm nan lari a? Ou rantre ti jan ta? M te vini la, wi. Ou vin la? M te vini vè midi a. Sè w di ou pa t la. Ah, m te rive deyò m al achte yon bagay. Konnen. E patnè sa w ki sot chita la, l ap esplike m ke l nan kont a madanm li. E madanm li mete l deyò. Kounye a, li, ou konnen madanm li e zanmi. Li vin esplike m tout sa k ap pase l. Ou konnen. Men poukisa w ap gade m konsa, cheri? Sa vle di ou panse manti m ap ba w, ou pa kwè nan sa m di w yo? Cheri, pa di m se yon jalouzi w ap fè la. Ou konnen Fabienne se bon zanmi m. Se tou nòmal si l gen yon pwoblèm avèk Fabienne, li gen dwa esplike m yon bagay. Men, m pa wè pou ki rezon w ap gade m konsa. Kounye a, se konseye w ye kounye a? Se pa sa, cheri. Si moun nan konnen m se zanmi madanm li, si l gen yon pwoblèm a madanm li, li gen dwa mande m pou m pale a madanm li pou li. Se sa l te vin di m la. Pou m pale ansanm avèk Fabienne pou li, paske l pa wè pou ki rezon. Se sa. Men m panse li te ka rele w lakay li epi ou li menm ou menm epi Fabienne nou tap pale antre 3. Men cheri, Fabienne mete l deyò, Fabienne pa vle tande l ditou. Fabienne mete l deyò epi se isi l vini. Te jis vin mande m yon konsèy pou m pale avèk Fabienne pou li, apre sa. Cheri, m te bliye met dlo pou bouben wi, banm vin mete l pou ou. Non, m ap mete l, mèsi. Non cheri, ou genlè fache. Banm met dlo pou ou pou benyen. Bonswa, princess. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? M anfòm. Depi w ap vini an, m ap gade w la, frè. M pa ba w manti, ou vrèman smèl, cheri. Mèsi. E de tout fason, ou konnen m boulvèse anpil. M jis pa ka tann kòmsi pou m ta gen w nan vi m. Men cheri, m p ap ba w manti, m enpasyan pase dènyèman m te kwaze, m te mande w telefòn ou konsa nou te ka rete an kontak. M pa t ka, ou pa t deside. M panse jodi a se pi bon jou l te ka ye pou mwen rankontre yon prensès de nouvo sou wout mwen. Malerezman, m pa kwè. Poukisa menm ou bezwen gen nimewo telefòn mwen, ou jwenn mwen yon premye fwa menm bagay la, koulye a menm bagay la ankò. Tout gason se konsa yo ye. Depi yo rankontre yon fi, yo bezwen nimewo telefòn li pou yo sou koze. Malerezman, m gentan gen yon moun nan vi m deja. Ah, pa fè sa cheri. Ban m telefòn ou, sa pa vle di se pou mennaj, pou bagay. M ka toujou anvi tande yon vwa yon prensès, m ka toujou anvi tande yon benediksyon epi m rele w. Ou beni m cheri. Gade kòman w bèl, wè. Prèske menm abiman wouj, nwa. On dirè nou an amoni cheri. Sèke se konsa kè nou trè byento pral an amoni tou. Poukisa? Vrèman ou di yon bèl bagay men malerezman m pap ka fè anyen pou ou. Gen nimewo m nan, Lè w gen nimewo m, n ap pale oubyen n ap tèks, si pandansetan telefòn mwen nan men mennaj mwen, li wè yon mesaj ki pa fè l byen, ou panse ou menm ki te nan plas li, kòman w t ap santi w? Mennaj ou pa ka di m pou l ase estipid pou yon prensès nan men l konsa, pou se li sèl ki pou ta renmen l? Ou genlè pa gade w nan miwa byen. Fon ti vire pou wè, fon ti vire. Wi, m gade m nan miwa a vrèdi. Cheri, m pa ba w manti, se mwen ki pou ta di w kòman m anvi pase moman bò kote w, m anvi pase tout tan m bò kote w pou m admire w, pou m chouchoute w. Tanpri cheri, fè m kado w. Men malerezman, li twò ta. M gintan gen yon moun nan vi m, m p ap ka fè anyen pou ou oke mesye. De tout fason, ou pa bezwen sekirite cheri. Non cheri. Nou an amoni cheri. Non cheri. Kèt man, sa manzè panse l ye menm? Kòman w ap fè estoup konsa menm? Boze solo. Kè w kontan frè? Yow, m te bezwen w menn pou m te remèsye w menn koz ou te kite met malèt mwen lakay ou aprè dram nan frè. M te bezwen remèsye w paske m ap pran yo. M ap pran yo, ou konprann sa m di w. Madanm mwen ban m kòb pou m al anfème, pou m al nan otèl. Madanm ou ba w kòb pou w al otèl. Se pa li ki te mete w deyò? M pa pale w de fanm ki te mete m deyò non. Bon, se madanm monchè. Ou di madanm konn se sa ki te mete w deyò. Bon, fanm nan gentan kite m. E pa sou lòt la m apiye la, e madanm mwen li ye frè. E sa w fè kounye a, w ap pran malèt la di m? Yo, m ap pran malèt la menn, rad yo. M ap pran malèt la, avèk tenis sa m te mete anlè a, dja epi. M al nan otèl la, bagay sa. Ou pap lage anyen nan menm? Ah, m pa ka mache w, frè m wi. Men bon sèvis ou te rann mwen menm. Yo, e paske m konnen m ap jwenn ou nan liy anba a, e sa k fè m ta pral moute lakay ou t ap tou ale. Se lakay la m ta prale la wi menn. Ah madan fòkè w ap kraze moun papa. Sista? Sista? Oh, Sa k pase kot Mary? Mary pa la, l al nan spò. Kòman l al nan spò epi ou menm ou pa al ansanm avèk li? Ah, li te di m ann ale. M di m pa prale. Mari w leve l al nan spò, ou menm ou rete kouche la. Ah, sista, sa ka. Sa k pase? M santi w tris, sista. E monchè Frito, m tcheke w la pa aza papa. Pase sa m bezwen an, se ou sèl ki ka ede m avè l frè. E m konnen ou gon tonton ki toujou gen bay sa yo, se sa k fè m tcheke w. Men kisa l ye la? Monchè Frito, on gon m bezwen menm. M bezwen al ranpli yon misyon la. Se sa k fè m vin tcheke w, pase m konnen tonton w lan toujou gen bay sa yo pou voye m sou men menm. E se ou sèl ki ka ede m la frè. Monchè, m te ka ede w vrèman. M pa vle lè m fin jere w kòmsi pou t al mete m nan cho bagay, paske m pa konn ki jan de aksyon pral fè tousa bagay. Monchè, ou pa bezwen pè monchè, ou fè m konfyans men poukisa se ou menm m tcheke? Se paske m fè w konfyans. Èske w gen pwoblèm ak kèk moun menm? Monchè, m pa gen pwoblèm avèk kèk moun. Se yon misyon m bezwen fè pou yon moun, men se pa, ondirè, se pa mwen k pral fè misyon an frè. M ap, se yon lòt moun m pral anplwaye pou fè misyon an, men m vle kòmsi se mwen menm ki pou bay misye gonm. Men, èske si m jere w ou p ap mete m nan cho? Ah monchè Frito, monchè fè m konfyans monchè. Poukisa m ta bay mete w nan cho menm? Se pa premye fwa m ap manyen bay sa yo menm. Hein? Se pa premye fwa m ap manyen bay sa yo menm. Sa w ap fè menm? Kanmenm, ou konnen m pa, se pa yon bagay m abitye fè. Ah monchè, fè sa pou patnè w menm. Fò m ranpli misyon an menm. Men pou jan m wè w mete w la gilè w gen w nan sitiyasyon. Non se pa sitiyasyon mèt la. Fò m ranpli misyon paske m gentan di moun nan wi m vle kenbe yès mwen papa. Olicha mennen m sou l ap fè yon ti mache ansanm avè m. Epi lè n rive yon kote, li di m fèmen zye m. Li pral fè m yon sipriz, m pa konn sa l ta pral fè a. Epi lè m ouvri zye m, m wè l ofri m bag, li met ajenou l ofri m bag, bagay. Ah men bagay yo ap byen mache. Tande non sista. Kounye a pandan m fèmen zye m epi men m lonje m ap pran bag lan, ou menm lè m ouvri zye m, kè m kontan bagay, sou kiyès ou konnen je m al tonbe? Sou madan Olicha. Sa w fè? Anyen ou ri. Oh, oh, sa w fè, sa w fè? Gade fi a fè yon plonje dèyè m, gap, m mete deyò, sa vle di m t ap ret kanpe. Pete kouri nan tout lari a, m tankou moun fou m ap kouri. Sa fè 2 fwa ou mete w lach devan fi sa konsa. M pa di w mete fanm nan fanm ou pou pran nèg la. Konbyen fwa m di w sa? Mwen menm nan plas mwen m ap kanpe cheri m ap fè l wè m ap fyè. Fi a vin jis lakay mwen an la wi, li vin bat mwen anndan kay la wi. Non la, la, kounye a w pral di m sa w fè. Kisa w te vle m fè sista? Kisa w panse m ka fè? Hey, pa di m, li kenbe w. Bon l vin la li bat mwen nan salon an, li bat mwen anndan an wi. Konnen w di kisa? Non, la, la m p ap pran sa nan men w. Sa vle di l kenbe w deja. E l vin kenbe w yè, m pa konnen kilè w te soti ansanm avèk li an. Epi l vin la anndan lakay la pa fè n anyen. Anndan la, sista, gade fi a kenbe m anndan, li souke m, sakaje m anndan wi. Lè m di w m tèlman sezi, ou konnen m pa vle pou Mèrens konn bagay konsa. M oblije pa fè tchaka avè l. Sa vle di pou moun nan vin lakay w la ou pa kenbe manzè. M pa fè tchaka avè l, m kite l, li fè m sa l vle. Dja, m kite l dayè nèg la m te bezwen. Moun nan ou ka nan lari ansanm avèk li, li ka fè diskisyon avè w, tande. Men anndan lakay ou a non. Menm si l te vin la, menm si Mèrens te la, men toutfwa l vin anndan lakay ou a la, la ou te dwe kenbe manzè w kraze l byen kraze. Kraze sista. Kounye a di m ou pa fè l anyen. Sa fè 3 fwa w kouri pou li. Kounye a l vin lakay ou l vin bat ou. Kote w tande moun konn vin bat moun lakay moun? Antouka, m ap gad sa m ka fè pou ou menm. Èske l ap disponib kounya la? Yeah, m pral tcheke tonton m nan, si m jwenn pou m ka di w tout bagay. Enben, fè sa, fè sa, fè sa tankou yon gason pase jodi a m dwe tcheke manzè menn. Pase m pran nimewo manzè, m di manzè m ap rele l, sa gen kèk jou, m te sipoze rele manzè deja menn. Ah, ou pa bezwen, kèk kòb ka pral tonbe. Ah, ou toujou sou kòb monchè. N ap, n ap, n ap. Enben, gade m ap ba w baz. Kounya la m ap tann ou, w ap ban m baz. Enben, de tout fason, M mèt tou fè apèl la oubyen? Ou mèt fè apèl la. Ok. Rele manzè. Ronambe. Èske moun ede m la? Ki m ap panse la? Moun yo ye konnen m pa konn. Alo, bonswa. Boss Lady, kòman w ye? E, ou wè kiyès? Se patnè misyon an. M prè pou ou kounya wi. Ou mèt voye adrès la ban m, m ap rejwenn ou pou nou pale. Chalamito nimewo 25. On pòt blan. Depi w frape, m ap vin ouvè pou ou. Yeah, ebe ok. De 3 minit m sou ou. Yeah, ok. An sista m ap esplike w bagay, m ap esplike w sa k pase m nan seri w ap ri. Kòman m pa ri? Banm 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 vire. Bagay la, bagay la mande, mande. Fò m pi alèz. An seri w ap ri sista. Kòman m pa ri an? Sa k pi rèd la w poko janm. Avanse isi, fò anba fal mwen. Sista sa k pi rèd la w poko janm konnen. Kisa ankò? Madan Olisha met Olisha deyò. Oh, avantaj Olisha vin jis la, lakay mwen. Li vini oh madanm li metel deyò bagay, oh li pa gen kote poul ale, tout sa. Mwen menm, yon ti kòm. Talè, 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 talè. La, bagay yo egzajere non. Tande sista, e mwen kap esplike w, èske w nan, èske w konn kisa map esplike w la? Ok, ok ma chérie. Èske w nan sitiyasyon m ye a? Ok. Kounye yon sèl san mwen, yon ti kòb m te gen la, m pa konn, yon ti kòb m tap sanble pou m te voye, m pa konnen. M oblije pran m ba Olisha li pou l al lwe yon ti chanm tande. E sa piblik la ta pral fè w? M pa t ka tann ou rive non la. M sot tcheke bagay la pou w la menm, bagay tou sa. Men, pandansetan menn, m pa vle pou mete m nan cho bagay. Monchè, ou pa bezwen pè m, ou pa bezwen pè menn. Paske konn bagay isit pa piti menn. Ou pa bezwen pè, ban mwen. Antouka menn, m ap jere w menn. Vire, vire, m ap pran nan do, m ap pran nan do. Pa gen pwoblèm de tout fason, de tout fason. Paske ou konnen, ou konnen kenpòt bagay paske si w di se mwen menm ki bay w ap akize m. Antouka menn, se sa m te fòt tcheke w menn. E dja kenpòt bagay w a rele m menn. Ok, one love. M tou tcheke ledi a. Enben ya. Pa gen pwoblèm. Pandan m ap pale a Olisha konsa ou menm, ou pa konnen mè parèt sou mwen. Ou egare. Sa m fè oh. Ou pa t ka mete lavite ansanm avè w? Egare. Bon yo ba nèg la. M t ap mete lavite menm kote avè w. M gentan bay mè Rendy kenbe yon pawòl ploup. Epi ou konnen, lè nèg damou, li gentan pran pral la, li panse se yon bagay serye m di l la. Antouka, e sa ou deside fè nan sa, ou pa pran nèg la o serye? Bon nèg la deja pou mwen, e mwen k ap peye otèl pou li kounya la. Ou k ap peye otèl, men kounya la lè pou al jwenn li. Ah, pwoblèm nan se ke li rele m twòp, l ap rele m maten, midi, swa, m mèt ap dòmi. Bon m bay pwoblèm pou m ret la avèk Mè Rendy pou ou. Ou konnen m ap bay manti si w vle m ap menm dòmi la ansanm avè l. Kòman dòmi an sista? Dòmi a Mè Rendy. Oh, e sista? Nan chanm nan sou menm kabann. E pa sè w m ye? M ka bouke dòmi, bon si, ok banm di w si m malad, dat, ou pa chanje figi. Si m malad sista, Merens ka benyen m, sa pa anyen, li se frè m ansanm avè l. Bon m la pou l benyen w. Oh, si tout fwa m malad la pandan w ansanm avè l la, li pa la, w ap fè jalou poutèt sista w tou? Si m malad la m toutouni m ka fè twalèt mwen. Sa pa anyen. Dòmi sou menm kabann a mari. Ah bon sista kounye a ou pa fè m konfyans. Mwen menm m ap fè sekrè pou ou, m ap fè w konfyans, ou menm ou pa ka fè m konfyans avèk mari. Se pa paske m pa fè w konfyans sista, ou ka di m ke ou l ap dòmi nan chanm nan ou menm ou ap dòmi nan chanm pa w. M pa di sa pou mal ok, m pa di sa pou mal. Dòmi an sa vle di m pa di w m ap dòmi nan kabann, menm kabann ansanm avè l. Li ka nan chanm li, m ap nan chanm mwen. Kounye a w ap pale m, ou pa ka di m w ap dòmi ansanm avè l. Men sista, fòk ou pa fè sa. Mari m se frè m, m ka toutouni la mari m sa pa anyen. Kòman pou toutouni devan mari w? Kiyès? Ki moun? Se Max. Pa dòmi an, m pa renmen, m pa renmen. M pa t di w sa pou te fache, sista. Non, non, non. Deja. Kilè l se? Sista, videyo a tèlman bèl, ou pa wè menm? Oh, wi, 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 bèl ladan, wi, sa se ou menm. Wi. E kilè w fè l sou telefòn nan la? Oh, cheri, ou vin bonè. Frè, mwen. Ou pa bo m? Ou vin bonè wi cheri, sa k pase? Ou pa, m wè w vin twò bonè jodi a. M te met dlo nan men dam. Wi cheri, w ap jwenn dlo. Ou vle dlo? Ban m al chèche dlo. Mèsi. Ok. Chita non cheri. Chita non. Ou pa janm pap gade m cheri. Poukisa w ap gade m konsa? Ou pa janm pap gade m. Men maten an m leve w pou n al fè spò kòm dabitid nou toujou al fè l ansanm. Cheri, m pa t santi kò m te byen, sa fè m pa t ale, ou konnen. Sa k pase cheri? Kòman sa cheri? Kòman sa k pase a? M pa t santi m byen maten an, m just leve nan kabann nan, m pa konn sa k pase, m pa t santi m twò byen, sa fè m pa t ale, ou konnen. Ou santi sa? Paske m santi fason w ye a ou chanje ansanm avè m. Chanje cheri, kòman sa? M manke ba w love oubyen kisa m manke fè? Ou santi w an ou menm dènye tan sa yo la? Wi cheri. Jan w te ye a e pa konsa mwen wè w ye. Kòman sa? Ou wè m kòman sa cheri? M santi m nòmal e ke jan m te konn fonksyone pou oparavan se konsa m toujou kontinye. Ou kwè sa? Wi cheri, m pa wè okenn chanjman. Ou prèt pou misyon an kounya? Si m prè, bon e ou m ap tann, avan tou pa bliye m te di w fòk ou ban m prèv. Tout prèv ou te vle genyen, wè. Bon se kounya, misyon an se nan men w li ye kounya. Misyon an nan men m, misyon pa nan men m non, misyon an nan men w, paske se ou m pral bay lajan. Avan tou, Ou pa gen mari? Ou pa gen kesyon sa pou poze m, e pa nèg m bezwen. Non, se on misyon m ba w ranpli. Si m vin lakay ou la so, m son nèg ki frajil anpil mwen. Ou frajil pou on misyon, se pa pou fanm m te di w vin lakay mwen. W pa ap mande m si m gen mari. Se on misyon m ba w ranpli, w ap ranpli misyon. Ok, alon dwat o bit. Ou konn tout sa pou fè deja. Kòm ou te vle wè prèv, ou gen prèv, men granmoun nan, machandiz la. Ok? Men w pa janm di m non konbyen kòb w ap fè aksyon an. Pa bliye premye rankont la ou te di m ke ou se yon boss lady. Ya. M te di w m se yon boss lady, sa pa vle di paske m di w m boss lady a. Ebyen si w se yon boss lady, m ap pran 60 mil dola nan men w. 60 mil? Ou konnen vi yon moun koute plis ke sa? Kòman 60 mil la? Ou konnen vi yon moun koute plis ke sa? M ap ba w 40 mil. 40 mil? 40 mil pa konbyen? 60 mil. 40 mil. Ban mwen 50 mil. 45 mil. Ok. 45 mil. W ap ban m 20 mil davans. W ap mete 25 mil pou mwen. Yn fwa ke m ta fin fè misyon m, m pa jwenn 45 mil lan, Gen anpil bagay ki ka rive. Pa bliye mwen menm tou. M ka fin ba w kòb la epi m tounen yon zo pwason m kouke nan gòj ou. M pa pè ti chalè. Pou misyon m nan. M pa pè ti chalè sa a. Ok. M ap ba w kòb la, m ap ba w 20 mil la, men atansyon. Jwè m nan la a. Pa yon timoun piti non. Ou mèt poze w cheri, tout bagay ap fèt swa kòm previ. Ban m yon segonn pou m al chèche bagay. Enben ok. Ou pa wè okenn chanjman, èske ou santi? Men dlo a wi pran. Mèsi. Ou wè jan w prese pou pran lajan? E konsa m ta renmen misyon m nan mache. Ah! Pa bezwen pè cheri, m toujou ap jwenn sèvis ou sou de chèz, de ti chèz, ou pa bezwen pè cheri. Ben ok. Sèlman, fè w konfyans wi. Non, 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 non. M pa fè okenn moun konfyans, men m fè w ti kredibilite. Ok? Ok. Ou wè jan m fè w souri a? M panse. E konsa m vle pou fè m souri tou. M panse apati de jodi a, so travay ou nan pla men m. Pa bezwen pè. Avèk machandiz sa, tout bagay ap rezoud Lady. Ou pa bezwen pè. Sa, ou kwè Mèrens tande nou t ap pale a? Pa di genlè l tande. Avan l te pati, ou pa t fè l fache? Non, m pa t gen anyen. Bon, lè l pa t pale avè w la, m al deplase. Non, ou kwè se tande l tande. Genlè l dèyè pòt la lontan. M pa kwè Mèrens ap fè sa, non. M pa konprann jès la. Men mwen menm tou m pa konprann. Veye pou l pa gen kontwòl sa w ap fè yo. Antouka, ban m al pale avè l. Ale. Fò. Mwen pa reponn. Mwen la wi. Sa gen la, sa k pase? Anyen. Ou te la pa reponn tou. M wè w ap pale ansanm avèk sista m, ou leve byen fache. Non, ou pa bezwen enkyete w, pa gen anyen. Sa Jonaïka pral di Mèrens la? Pinga se sa m sot ap esplike l la l al di Mèrens non. Jodna! Jodnaïka! Sista! M pale w cheri, m pale w. M ap pale ansanm avèk Florent. Wi, vini m pale w, vini. M ap vini! Sista m ap rele m konsa wi. M bezwen pale ansanm avèk ou. Ebyen al kote l ou pa konn sa pou l fè w. Ok, m ap pase w avè l wi. Ok konnya sèlman foto a ki rete sa wap fè? Kòm m gen nimewo map voye foto a pou ou. Ok ok men fò w fè sa pi vit ke posib wi. Ya map voye l pou ou m gen nimewo w paske m potko gen nimewo w m pat ka voye l pou ou. M panse. Kiyès sa? Piga piga se lapolis ou te rele non cheri. Poze w menm. Kiyès? Sa w vin fè la? Sa w vin fè la? Sa w vin fè la m mande w? Mwen m ap antre lakay mwen w ap mande m sa m vin fè la? M pa konprann sa w di la. Lakay ou la ye? Èske w bliye kot kay ou ye? Ey, ban m, talè, talè, talè. A pa m on nèg la menm. Ou pa gen kesyon konsa pou poze. Ou pa gen kesyon konsa pou poze. Asistan, bon m konn te di m pral pale ansanm avè l. Sa w pral di avè l la? Sa w pral esplike l? M ap pale avè l pou m konn kisa l gen. Bon lè li vini la l fache ansanm avè w. Si l te fache avè m sista, èske depi lè w vin la m pa t gentan di w, m pa t gentan di w menm si w wè Mèrens nan yon pwoblèm avè m, pa rantre bouch ou, se pa timoun yo, sa w konnen? Ki konsèy yo ka bay moun? Ok, pa gen pwoblèm. Sèlman Jonaïka veye bouch ou tande. Veye bouch ou tande. Ok. Kenbe, wè, se ou menm ki bat ti Ok sista, ok. Se ou m fè konfyans, fèt atansyon ak bouch ou. Antoulèka m gen 1000 goud la, pran l al achte bagay pou fè manje. Chak jou se mwen ap bay fè manje, pa vre? E pa timoun ou ye, e pa sa m ba w Oh, ok. Pa gen pwoblèm, m pral fè l. E, Jodna, Faites attention ak bouch ou. Ou di m sa deja. Faites attention ak bouch ou. Ou di m sa deja. Pawòl yo pa respekte, pa repete. Mwen pa panse pa timoun ye la. Ki konsèy Jonaïka ka bay nou? Li pral pale a Mérens. Sa l pral di a Mérens? Mwen ta tande l repete pawòl sa m di l gade. Ki w t ap fè yo la? Kòmsi se yon nèg ou te bezwen mennen anndan kay la? Ou pa gen kesyon konsa. M pa konprann sa w fè a non. M pa gen dwa ap antre lakay mwen kounya w ap di m m te sipoze di w oubyen m te sipoze rele w. Eskize m. Anvan w vin la ou sipoze di m. Sa k fè sa? Ou pa ret la. Kòman m pa ret la? M pa konprann sa w di a non menm. Èske lè. Ranje kò w tande m.